Nini, ou chita la depi talè, ou pa di anyen. Hein? Sa pase menm, ki bon hang voye w la? Tout bagay anfòm? Ah, bagay yo pa bon menm, Kitty. Bagay yo pa bon menm. Lè m te fenk avèk Kalezo, li te konn ban m 15 minit, 20 minit. Lè l pran ti chòs pwa l, li ban m ti inèdtan. Lè l pran ti bwa kochon l tou, li ban m inèdtan edmi. Kounye a, 2 minit. Ak, ap bay manti. E pa, li ka bay 2 minit, non. 2 segonn m ap di. Anni, m pa konnen si pou m kite relasyon an, si pou m kontinye. Paske relasyon an ka vin konsa. Si se pou dous, li dous. Men, m pa ka rete. Ebyen, si chak li vini, li annik di bonjou l ale, kòman w fè konnen li dous? Hein? Kòman w fè konnen li dous? M vin dèyè, apre sa m ka ba w kèk ti resèt pou bay miche. Oh, oh. Sa w ap di konsa, Kiki? Te kenn sa m di avèk moun nan. M ap konnen fin dous. Oh, oh. Makalouk pou dous la, lè l te fèk kòmanse lontan. Li dous, bagay la, still rete nan memwa m. Ou konprann? Ok, men kèk ti resèt pou fè. Chèche ravèt, chèche rat ki mouri, chèche sourit, chèche vye zandolit, chèche vètè, chèche krapo, koulèv, e pile w, pase w nan paswa, epi mete yon ti jenjanm ladan l, mete kafe, mete tout bagay ou konnen ki nesesè nan, tankou fèy bwa, bagay sa yo, melanje yo, ase lò bagay bay misye bwè. Epi l ap gen ban. Oh, m konprann, m konprann. Ana, e sa ou te konn fè? E sa ou te konn fè, ou pran ravèt, sourit, avèk tout vye bèt, krapo, koulèv, yo fè pou ka gen bann. Oh, oh. Ebyen, m pral fè n polis, men fòk m wè l ou fè, epi fò w bwè ladan devan m, pou m pa fè menm bagay la pou li. Paske m sispèk ou ban m yon bon resèt, ak resèt sa, m pral jwenn tout afè m, Kiki. Non, li pa menm fè sa tou, non. Mwen menm tou m pa gen bann tou. M jis fè pè konsa. Lè nèt sa m ba ou a, yon bagay m jis imajine epi m voye ba li. Ou mèt ba li, l ap fè, l ap gen bann wi. E men m ba li zen.